mal menm jan avèm moun pa ka fè anyen yo, pataje live la. Sa son live ki pap fini. M gen bagay la, m gen bagay la, ou konnen moun pa ka fèm anyen, son live ki pap fini. Yo, dirijan, wè jan w ye a la, tou kite l jan l ye a, wè. Chache kote w ap lage pye w. Depoze, pa fè bri non frè. Pa fè bri. Orijinal, orijinal kisa? Misye pa la tande frè. Ou pa konn kilè l ap fè live ankò. Orijinal se pa orijinal. Orijinal! Sa k genyen menn? Balo! Pou al fè menm bagay la toujou menn? Non balo! Sa k pase la orijinal? Ki menm bagay? Kot laj la? Non, nèg yo pran laj la nan menm wi, nèg yo pran laj la nan menm talè a. Bon pa orijinal ou ye? Oh non, m te panse e te lan chimè m te orijinal frè. E kounya m ap reyalize lan malfektè m orijinal wi menn. Kòman konsa? Lan malfektè m orijinal frè, e pa lan chimè non menn. Nan malfektè? Sa w pral fè enbyen? Depi e moun ki patisipe nan pran laj mwen an, m ap bay tout wi. Epa w vin ap bay yo menn. Monchè, orijinal sa tèlman gen blag. M rale zam mwen menm brake m pa gentan brake frè. Misye bon ba yo. Li lage pye l. Brake frè. Menm laj lan, wè m koupe laj lan orijinal la wi, wè wi koupe li. Men pou kisa li bay sa menm? Wè, pandan gen moun lòt bò wi menn. Wè frè, monchè, ou oblije chimè wi menn. Wè kon nou gen pwoblèm, bal ou gen pwoblèm kòb menn. Li tankou yon moun fou, orijinal li ye, ma wè vè pa di sa m pa konnen frè. Wè zam menn. Monchè kounya e sa pa sa. Li tap ban mwen monchè nèg andeyò li. Li zam nan men w. Monchè gen bagay menn. Gen bagay. Kòb manje ap fèt pou jodi an. Kòb manje, nou gen ti bal pou n achte tou wi. Sa pa ka fè anyen non fò nou monchè sa e nèg nou kap voye bal ba nou. Leta e kap voye bal ba nou. Tout ap pase men. Pa bezwen bagay sa mwen lavi fò pa bezwen nan bagay sa menn. Kòman kòman lavi a? Gen sa menn. Non pa gen sa, pa gen sa. Enben gen sa w wè m ap fè a la tou wi. Non, kapab se gen ou pral gen oblije pèdi. Enben wi e gen m pral gen zonbi yo. Non nan malfektè, ou pa bezwen nan malfektè monchè. Non monchè jou wè m di w la zanmi m. Paske se ayisyen avèk ayisyen, se pèdi m pèdi laj la pou m gen zonbi patnè m. Non monchè ou pa bezwen nan tout bagay sa yo menn. M pa gen okenn lavi m ap respekte. Paske an karantèn ou pa ka fè mal menn. E mal yo fè m nan mwen menm. E mal yo fè m nan mwen menm. Men mwen t kwè l pa yon mal. Zanmi m wè lavi di pèdi. Ou te ka aprann plis. Non pèdi pou genyen. Men e pa nan sa non, e pa nan sans sa non. Pèdi pou genyen. Mwen m pèdi laj la. Pou m gen zonbi. Non Bondye pap kontan, Bondye pap kontan men. Ou panse tout laptop mwen, telefòn mwen, tablèt mwen, m pèdi a, m ap pèdi yo konsa. Non sa konsa e paske ou panse ou son orijinal. Enben e sa m di w, m te panse m te orijinal nan chimè, e kounya m ap reyalize nan malfektè m orijinal. Non pa bezwen nan tout bagay sa yo, ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Non zanmi m pa, enben ou genlè nan konplo a. Non mwen menm non. Ou nan konplo a. Jan wap di non non pa bagay. M pa konn sa wap di m nan la tande frè. Nan malfektè m orijinal tande zanmi. Nan malfektè. Depi e moun ki bay bagay la tout ap pase. Tout ap pase. Ebyen mele. Ebyen mele. Mesye fòk dakò nèg tout belo yo wi. Men wa konnen fòk nou bay pou fè bras nou monchè. Fòk nou bay pou met nèg yo cho wi men. Jimmy an tou, Jimmy an tou fòk nou on ti jan veye misye pa nan pili frè. Monchè, defwa se nèg kap fè tripotay. Wè pa nou lap pale afè pa lòt moun, lap pale afè pa nou tou wi. Oblije men, oblije. A on nèg fò n gen anpil rega sou li, anpil rega sou misye menn. Men orijinal sa monchè, orijinal sa mizè l wè l pase avè m, pa gen kote m wè orijinal sa m pa fouye l. Ou pa fouye l? Orijinal sa mele. Monchè, misye pa t janm di l orijinal. Sa w kwè menm? Ann leve tande frè m, paske on brasè pa sipoze ret on sèl kote menm. Fòk brase bagay la pase gen anpil bagay pou nou fè menn. Ann ale. Sa pa konsa, sa pa konsa. Ya, se pa konsa pou E pa m jwenn moun ki fè de yo pran laj mwen an. E pa m jwenn, e pa kou m di m ap manje moun nan. Sa vle di pa fè sa, pa fè sa. E fò m respekte lavi. Fò m pa fè mal. Epi li menm li fè m mal, li voye nèg yo al pran bagay la. Kou m di m ap bay moun nan, ri. Non, kite sa, kite sa. M ap fout bay moun nan menm. Ou wè pou m orijinal la, si m pa chimè, m ap malfektè kanmenm. Pase m vin wè de jan yon moun ka orijinal nan peyi sa mwen menm. Swa m chimè oubyen m malfektè. M annik ba l presyon l pran ladan l. M genlè ap tou malfektè wi jan m ap gade la oubyen chimè a. Men m ap fò m orijinal kanmenm paske rèv mwen mwen menm se orijinal mwen renmen. Fò m orijinal. Fò m orijinal. Kèt. Si e ou, kounya sa m pral fè la kounya la? Kèt, kounya e belo m te ka chache la wi. Kèt, men apral ka dyab wi. Si e pou kowona refize m, kounya pou e ka dyab m al mouri. Kèt mesye. Kèt. Kèt bagay tripotay se yon pwoblèm li ye wi. Kèt nenpòt jan lè m p ap ka rete twòp non, fò m wè Belo kanmenm menn. Monchè, ba mwen ti kòb pa mi kouch mwen pou l ba m de di misye vin dèyè ti kòb pa l la bò isi anba pye bwa la menm la. Yon ti kòb pa mi kouch mwen. Sa la, sa k ap fèt la? Ti kòb pa l la mete la. E chè, sa k gen la menm? Sa k gen menm? Ki te di la? Monchè, ou konnen m te m pral bagay yo menm. Kòb pa w la m t ap ba ou wi. Ou fè yo pa vini, ou pran tout bò wi. Oh, monchè, ou konnen, ou konnen, men kenbe sa la mon frè. Sa k gen menm? Sa k cho menm? Anyen m pa fè non, m pa fè w non frè. Nou bezwen kòb Ben. Bal nou fini. Sa k gen la, sa k gen la mesye? Oh, sa k gen menm? Sa k ap bay menm? M byen prese la, nouvèl m pote ba nou la wi. Oh, mawozo toujou? Sa k cho? Non, e pa mawozo non frè. E pa depi maten w mete moun sou yon bras menm, menm Tcheko pa kite moun menm. Yo! Ou pa kite anyen pou misye? Wi, m bay misye. Se ou pa konnen nouvèl yo, se mawozo ou pote pou nou. Yo, m pa nan kò, m pa nan kò vòlè a moun non frè. Vòlè, vòlè, sa pa vle non. Sa vle di nou vòlè nou ye nou. M pa di nou vòlè, m di m pa nan kò vòlè. Ou konnen sou sa n ap fè nan zòn nan men w ap pale kò vòlè men. Yo, m pa prete twòp non. Non, monchè, pa fè nou kaka konsa men. Ou konnen sou sa k ap fèt nan zòn nan. Wè patnè nou fouye a? Misye pral manje nou wi frè. Yo, m pa rete anpil non frè. Yo, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Talè, talè. Ou wè, nou la misye pou nou di misye pa ka manje nou. Yo, lè fin pa di anpil tan. E mafya nou ye, misye pa ka manje nou. Ey, lè fin, ban m tout sa. Pa konnen moun ki time koulèv la e li k touye l? Nou fini m pa nan anpil tan. Nou gentan sanble de zonbi. Ban antèn misye frè. Si w pa vle pran kòb la nan moun lò. Yo, e pa rete frè, patnè pral manje nou. Pa gen moun ki time koulèv la, se li k touye koulèv la. Ok. Anben ok, pa gen pwoblèm. Se sa, an nouvèl sa menm. Hein? Ou konnen vrèman se pa l mwen renmen aksyon m ap fè frè. Si se misye. Fò n pa jwenn misye menm. Nou pa menm konnen nèg a e pase l ap pase nan zòn nan menm. Fò n pa jwenn misye pou n fiziye l. Mawon la, mawon nèg an fon deja wè se yon nèg andeyò menm. Men si la pa nèg andeyò. Ki nèg nan vil la ou pa jwenn k ap mache avèk tablèt, telefòn, hein? Tout bagay nan men l. Sa pa nèg andeyò sèlman k ap fè aksyon sa menm. Non, bon bagay tout dyab fè vagabon. Dyab fè vagabon ale menm. Dyab fè vagabon ale. Mesye oh, bagay sa domine m amò wi menn, jan ti vòlè a vòlè bagay mwen wi. Kounya ou gen pou jwenn si m te gen bagay mwen la, pou m te fè lach, m pa t ap santi m grangou konsa non menn, m pa t ap santi m grangou konsa. Paske m t ap gen telefòn nan men m la, m t ap fè lach, m pa t ap grangou. Kounya m al achte, men li gade, m al achte 4 ti grenn bannann pou 50 dola, 4 ti grenn bannann pou 50 dola, kounya e lan lach m t ap ye. Shit mesye. Bagay sa banm pwoblèm wi menn. Premye fwa sa rive m menn. Pou yon mawozo menn yap pale de bagay dyab, de bagay touye menn. Depi yon afa tripotay konsa mèt la. Depi yon afa tripotay menn. M oblije tcheke misye. Kote m jwenn li map voye bal pou li paske m paka viv nan pwoblèm mèt la. Antouka, fò m lage pye m wi, m pral fè yon jan pou m wè si m ka pran ti grenn bannann sa yo. Epi w wè 4 ti grenn bannann nan, e paske e anba a m al pran l wi. Si se nan makèt m al pran l la, ou te ka tande 100 dola oubyen 120 dola. Epi e son kò wi. Kraze peyi sa! Aprè sa m ka fè frè? E mafya m ye m fon bagay m fèl nèt, pa kite nèg ap domine espri m. Bagay sa domine m frè.